What's up? What's up? Hey tout moun, nan videyo jodi a m back sou sijè mechanste a ki ekstrèmeman sansib nan moman an e ki kapte atansyon majorite fans rap kreyòl kote okenn platfòm ou medya poko janm ka bay vrè vèsyon istwa ki kache dèyè feat Mechanste ak Kendrick Lamar ki koz iTunes ak Spotify desann albòm Mechanste a. Here we go. I practice black magic. John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa. Si sijè videyo sa enterese w, ret gade videyo sa jiska lafen, here we go. Don't forget to subscribe if you're new to the channel. Gang, nigga. Ebyen rapid m pral pale w de Mechanste ak Wendyy ki kòmanse pran yon lòt ekstansyon ak karyè mizikal yo. E 2 atis sa yo kòmanse fè pale anpil de yo de 2021 jiska 2023 a la. M ap kòmanse avèk Mechanste se yonn nan atis nan rap kreyòl genyen, depi Mechanste lage yon pwojè li raman pou l pa mache. Semèn pase a la Mechanste pran atansyon yon pakèt moun anvè nouvo albòm li an. E mwen rete kwè gen lòt nasyon k ap vin tande Mechanste. Yonn nan rezon ki fè m di sa e yonn nan rezon ki klè, jan nou konnen li deja, sou albòm Mechanste a Tab la, Mechanste fè yon mizik ki feat Kendrick Lamar, li rap an anglè e li rap an kreyòl. Ki enpòtans chante an anglè a genyen menm e kisa li ka pote pou karyè Mechanste? Atis ki montre nou enpòtans chante an anglè a se atis afriken yo. Yo fasil a fè hit e mache mizikal anglè a gen plis ekout. Anplis, lang anglè a se yon lang ki komèsyal e nenpòt nasyon kapab tande mizik ou e y ap konprann tèks la. E sa Mechanste sot fè la. E li ka mete karyè Mechanste nan yon lòt nivo. Si Mechanste kontinye ap fè sa. Teknik sa a, chante an anglè a, nenpòt atis ki nan rap kreyòl kapab eseye fè travay sa a, li ta dwe fè l e l ap mye pou li. Vize yon lòt mache oubyen vize mache entènasyonal la se yon bèl objektif li ye pou atis la kapab pwogrese. Here we go. Ann pati pou King nan. Nou ka wè ke toupatou sou rezo sosyo a gon pakèt pale anpil k ap fèt ki fè konnen Wendyy se biggest superstar rap kreyòl, menm Ti Joe Zeni fè nou konn sa. Ann tande. 6, Wendyy se yon sipèsta. Nou raple nou tou dènyeman la nan live Wendyy a, Wendyy te pwomèt nou pati yon wikenn ap prepare. Wè tout sa yo la, se yon mesaj yo ye. Yon fason pou Wendyy avèti yon seri de nèg, but Wendyy nan wout, si y ap fè yon bagay pou yo fè l rapid. Anplis tout fans King nan k ap fè rimè sa yo mache se paske yo anvi tande, yo anvi Wendyy met lapè nan game sa. Sa vle di gen yon pakèt ki swaf tande King nan. Jiskaprezan si nou poko wè King nan lage ti kalandriye a oubyen avèti nou egzakteman kilè pwojè Paton Weekend nan ap sòti, chinwa yo nou mèt pasyante. Mèsi a ou menm ki t ap enjoy ti videyo sa, pa bliye like videyo sa e abòne a chanèl la, kite yon kòmantè di sa w panse nan espas kòmantè a epi gang gang n a kwaze nan lòt pi bèl videyo ankò.